Bonjour, bonswa mes amours. Sa depan de lè nou pral gade ti video sa. Wòl tounen back pou nou avèk yon nouvo video e osi yon nouvo bagay. Jodi an, konn sa Wòl vin fè la? Wòl vin pataje de vèsè avèk nou. Parce que on ne vit pas seulement de la nourriture, on vit aussi de la parole de Dieu. Pa konsekan, sa pa vle di se sa m pral vin fè sou chanèl lan chak jou pou m ap vin ba nou vèsè. Non. M p ap vini chak jou avèk vèsè. Men kòm Bondye mete sou kè m pou m te pataje vèsè sa yo avèk nou, mwen vini jodi an pou m pataje avèk nou. E m konnen n ap renmen yo, n ap kontan paske menm moun ki pa al legliz renmen ti pawòl Bondye yo. Tout sa w tande ap di, si Bondye vle, si Dye voulan, ebyen, w ap vin pataje kèk vèsè avèk nou. Vwala mes amours, mwen tounen ankò jan m te anonse nou. Jodi an, wòl vin pataje kèlke vèsè avèk nou dans le livre de Psaume. Premye sòm lan, se sòm 88. M ap ban nou yon ti istwa de sòm sa, m ap di nou sa k te rive avèk sòm sa. Fin gade videyo an, se nan fen videyo an m ap di nou l. Sòm 88. M ap li l an franse a pou nou, nou menm si nou gen Bib kreyòl, nou ka toujou li l nan Bib kreyòl. Men mwen menm m deside li l an franse. Dakò mes loulous? Vwala, Sòm 88. Éternel, Dieu de mon salut, jour et nuit je crie devant toi. Que ma prière parvienne jusqu'à toi. Prête l'oreille à mes supplications, car mon âme est saturée de malheur, et ma vie s'approche du séjour des morts. On me compte parmi ceux qui descendent dans la tombe. Je suis comme un homme, je suis comme une femme qui n'a plus de force. Je suis étendue parmi les morts, semblable à ceux qui sont tués et couchés dans la tombe, à ceux dont tu ne te souviens plus et qui sont séparés de toi. Tu m'as jeté dans un gouffre profond, dans les ténèbres, dans les abîmes. Ta fureur pèse lourdement sur moi, et tu m'accables des vagues de ta colère. Tu as éloigné mes intimes de moi. Tu as fait de moi un objet d'horreur pour eux. Je suis enfermé, je ne peux pas sortir. Mes yeux sont usés de la souffrance. Tous les jours, je fais appel à toi, Éternel. Je tends les mains vers toi. Est-ce pour les morts que tu fais des miracles? Les défunts se lèvent-ils pour te louer? Parle-t-on de ta bonté dans la tombe, de ta fidélité dans le gouffre de perdition? Tes miracles sont-ils connus dans les ténèbres et ta justice au pays de l'oubli? Et moi, c'est toi, Éternel, que j'appelle au secours. Le matin, ma prière s'adresse à toi. Pourquoi, Éternel, me rejettes-tu? Pourquoi caches-tu ton visage? Je suis malheureuse et mourant depuis ma jeunesse. Je subis des terreurs et je suis bouleversée. Tes fureurs passent sur moi. Tes terreurs me réduisent au silence. Elles m'encerclent tout le jour comme de l'eau. Elles me cernent de tous côtés. Tu as éloigné de moi mes amis et mes proches de moi, mes intimes, ce sont les ténèbres, se sont disparus. Parole du Seigneur. Kounye a, mes amours, nou pral li Sòm 91. Y ap itil nou. Y ap itil nou. Ou mèt pa t konn al legliz. Lè w li pawòl Bondye, li itil ou, li itil ou. Pawòl Bondye pa janm twòp pou li, li pa janm twòp pou aprann, li pa janm twòp tou pou tande. Dakò, mes amours? Nou pral li Sòm 91. Sòm 88, nou ka li li le maten. E Sòm 91 lan, nou ka li li le swa lè nou pral dòmi. Dakò, mes chéris? Ann ale. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, Tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Oui, c'est lui qui te délivre du piège de l'oiseleur et de la peste dévastatrice. Il te couvrira de ses ailes et tu trouveras un refuge sous son plumage. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne redouteras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui rôde dans les ténèbres, ni le fléau qui frappe en plein midi. 6000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. Tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux et tu verras la punition des méchants. Oui, tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun mal ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera ordre à ses anges pour te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère, tu piétineras le lionceau et le dragon. Puisqu'il est attaché à moi, je le délivrerai. Je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il fera appel à moi et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je l'honorerai. Je le comblerai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Sòm 91 lan, mes chéris, gen anpil kote li pale de tu, tu, tu. Nou menm lè n ap pale, n ap pale de tèt nou. Nou dakò avè m? Lè n ap pale, n ap pale de tèt nou. Kòmsi tout kote nou wè tu, n ap ranplase yo pa je. Epi vèb lan, li p ap an dezyèm pèsòn, n ap mete l o premyè pèsòn paske se de je, se de tèt nou n ap pale. Dakò, mes chéris? Se de bèl sòm sa mwen te vin pataje avèk nou. M te pwomèt nou m ap ban nou yon ti istwa de sòm 88 lan. Ban m ba nou l. Mwen te gen 8 an. Manman m te malad. Mwen te dòmi, mwen te reve m ap li yon liv. M pa t wè se te liv sòm non. Mwen m ap li yon bagay kòmsi ki make 88. Epi lè m leve, m ap esplike matant mwen sa. Epi li di, oh, 88, m pral jwe. Epi, l al jwe bòlèt, li jwe 88. Epi se yon pastè ki te vin priye avèk manman m. Lè m esplike pastè an sa, pastè an di, vrèman, ki laj ou? M di, m gen 8 an. Li di, ou gen 8 an? Li di, ou pa sonje pyès pawòl menm? Epi m te sonje premye pawòl lan ki te se yon som David. M di, li te pale de David. Li di li te pale de David. M di, frè m nan ki rele David. M gen yon gran frè m ki rele David. Epi li di, ou gen Bib? M di non. E menm Bib manman m te konn li. M di non. Epi li di al chèche yon Bib pou li. Li te chache Sòm 88 pou mwen. Mes amours, m p ap ba nou manti. Sòm sa te vrèman ede m nan moman e manman m tou. Sòm sa prèske chak jou mwen li l, mwen li l, mwen li l, mwen vin konnen l pa kè depi a laj de 8 an. Tandis ke nan maten lè m leve m ap esplike matant mwen sa, l al jwe bòlèt avè l. E pastè an fè otreman, e se, m pa di matant mwen pa t genyen non, m pa sonje si l te genyen ou pa. Men otreman di, pastè an te fè m li l, e mwen toujou kontinye li l jiska nos jours. E mwen li l chak jou. Chak jou, chak jou, chak jou. Fè menm jan avè m, l ap itil ou tou. Ou mèt pa t konn al legliz ditou, ou ka li Sòm 88, ou ka li Sòm 91. Dakò mes chéris? Se te byen World Production TV ki te avèk nou mes amours. Kontinye like, pataje, abòne, rale moun vin gade World. M di nou sa deja, tout tip de moun ka swiv World Production TV. Dakò mes chéris? Pa vin mande m si m konn al legliz, si m se manm legliz. Menm moun ki pa al legliz, priye. Menm moun ki pa al legliz, yo li labib. Dakò cheri? Ou pa ka viv de nouriti sèlman, men fò viv de pawòl de Dye. Dakò mes loulous? Mèsi anpil, mèsi, mèsi de tout kè. N ap wè ankò pa twò lontan.